Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke depi ou tande vwa sa, li pa lòt ke chanèl pa w la ki se Wout Konesans se Richès. Bon, alò jodi an nou pote yon videyo pou ou ki ekstrèmeman enpòtan. Jodi an nou pral montre ou kòman ke ou kapab rive achte sou entènèt kèlkeswa kote ou ye atravè lemond. Ok. M pa vle ou di a, kote sa la mwen menm, depi yon moun ou nan peyi etranje, kote sa pou m pa ta konnen an, pou m pa ta ka rale telefòn mwen, m achte sou entènèt. Non. Atansyon, kanpe la. Sa ka rive ou menm ou konnen l, men gen yon lòt ki pa konnen l. Ok. Byen avan, avan nou antre nan konteni videyo nou pou jodi a, ou menm ki poko abòne, pwofite fè sa. Ou menm tou ki ta bezwen yon lòt zanmi w jwenn fòmasyon sa yo, ke nou menm n ap chèche e ke n ap lage sou chanèl sa, pataje l avèk yon lòt zanmi. Konsa, k ap pèmèt ke yon lòt moun ki te an difikilte, ebyen moun sa li menm, apati de videyo sa, l ap kapab rive fè tout sa ke li menm li bezwen fè e tout sa ke l bezwen achte atravè entènèt la, ok. Alò nou pa vle ke pou y ap di se sèl blan, tout sa l bezwen se sou entènèt l achte l, blan sesi, blan sela. Blan gen konesans, nou menm tou nou gen konesans tou, ok. Dayè, nou gen 5 sans, yo gen 5 sans tou. Yo pa gen anyen anplis pase nou, ok. Sa vle di, m ka konprann ke nou menm nou leve, nou pa fòseman leve nan sistèm entènèt la, ok. Nou gen kèk bagay nou pa t konnen yo oparavan, men de nos jours nan 21èm syèk sa, nou vin ap aprann yo, ok. Ou menm si ke ou poko konnen yo, w ap aprann li atravè yon lòt moun. Se sa k fè ke Bondye toujou mete chak moun nan domèn yo. Yo di w, sa ki fèb la, sa k fò a kapab sipòte sa ki pi fèb la. Brèf, ou menm ki te abòne deja, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Ou menm ki potko fè sa, sa se moman pa w la ki rive, pwofite enskri w sou chanèl la, se youn nan mwayen k ap pèmèt ke ou kapab toujou rete solidè ansanm avèk nou, rete konekte ansanm avèk nou. Chak videyo nou lage ou menm pou kapab rive jwenn yo e k ap itil ou anpil anpil. Brèf, jan ke mwen te pwomèt nou an, n ap gade la, mwen se, mwen sou platfòm Mercado Livre, ok, Mercado Livre. Pa egzanp, lè nou rive sou platfòm nan, si pa egzanp, lè nou moute la, si ke nou pa jwenn pwodui ke nou bezwen an, nou bezwen fè pi rapid. Pa egzanp, si se yon telefòn ke nou bezwen, ok, si yon telefòn nou bezwen, nou vini nan la, ban m fè yon ti tounen. Nou vini la kote ki make Buscar, Buscar no Mercado Livre, sa vle di chèche nan Mercado. Epi mwen make te telefòn, ok? Make telefòn. Ok? Apre sa, mwen vini la, mwen lanse rechèch lan. Ok, mwen lanse rechèch lan, yo ban mwen, yo, yo, yo ban mwen plizyè. M ap chwazi sa ke mwen renmen an, ok? Yo ban mwen plizyè tip de telefòn. Pa egzanp, si m bezwen sa, m pran l. Konbyen sa vann? Sa vann, sa li 128 giga. Ok? Li vann 1799 reais. Sansibleman 1800 reais. Ok? Apre sa yo di w, ou ka peye l an 12 mwa, chak mwa w ap bay 149 reais, 29 centavos, san juros, sa vle di san enterè. Ok? Yo di w y ap pote l ba ou lakay ou, frè a gratis, kèlkeswa kote w ye a. M rantre sou li. Kounye a la, pou m wè èske vandè k sou li a se yon vandè ki serye, èske m ka achte nan men l, mwen desann. Mwen desann. Ok. Depi w wè sa la konsa la, moun nan li serye a 100 pou 100. Ou mèt achte san grate tèt. Sa vle di yo di w sant lan, lokalizasyon an, li nan, li se São Paulo. Ok. Depi w wè l la, vandè a pa bon menm. Lè l la, li plizoumwen. Lè l la, ou ka achte. La, ou ka achte. Ou ka achte. Lè l la menm, ou ka fè l konfyans nèt. Brèf. N ap tounen monte. Si ke ou wè telefòn nan ou renmen l, ou pa vle achte l kounya, adicionar ao carrinho. epi ou mete li nan kòbèy, oubyen ou mete l nan poubèl, nenpòt lè w bezwen l lan, w al achte l. Bon, n ap mete l nan poubèl pou nou moutre w kòman sa ye. Ok. La, li gentan nan Kalin yo. Ok, li gentan nan Kalin yo. Ok. Kounye a n ap fè yon ti bak. Ok. Kounye a la, si w bezwen wè ke sa w sot achte a, lè w moute sou platfòm nan, w ap voye je w, w ap voye je w anlè a la, men ni, ou wè la, w ap voye je w, w ap wè sa sanble avèk ti Kalin yo lè w al nan makèt, lè w al achte yo, epi ou peze l. Ok, pa egzanp, m gen plizyè bagay ki nan Kalin yo. W ap wè sa, sa m te gentan achte l, li make full, sa e sa m fenk mete a, sa m mete l, m poko achte l. Ok, ok, pa egzanp, an nou pran, an chwazi telefòn nan nou te mete a. Ok, yo di mwen kontinye achte. M ap fè yon ti bak pou m montre w. An fè yon ti bak. Ok. La, yo di mwen kontinye achte. Ok. Mwen peze l. Li mache. Kounye a la, men tout sa mwen genyen nan Kalinyo yo. La, yo di mwen men adrès kote m rete a. Èske li toujou bon? Si l pa bon, m ka editar ou escolher outro. Ok, la m ka edite l oubyen tou m ka chwazi yon lòt adrès. Kounye a la, men telefòn sot pran la, men telefòn nan, bon, pliske mwen pa vle chanje adrès la, mwen kontinye. Ok. Brèf, e alò, nou pa vle videyo a twò long. Nan yon lòt videyo, si w ta renmen wè kòman ke sa w sot mete nan panye a pou w achte kounye a, kite yon kòmantè, like, pataje, epi konsa k ap pèmèt ke nou kapab rive fè lòt la pou ou, jis pou nou kapab ba ou tout dènye enfo yo. Ok! Mèsi, à la prochaine!